Se anba anpil katouch sivil ame nan vil Gonayiv fè PM Ariel Henry kouri kite katedral Gonayiv la. Menm diskou l pa gentan pwononse aprè Tedeum lan. Donk san pale anpil nou pral fè w viv kòman sa te pase gras ak yon jounalis Men Sak Nouvèl ki te sou plas ki brave danje pou te filme sèn sa ke w pral gade la. E pa bliye abone w si w poko fè sa epi tou kopye link videyo sa al lage l nan plizyè gwoup Facebook pou moun kapab wè kòman sa te pase nan Gonayiv, PM Ariel Henry ap kouri ak tout sekirite l anba katouch, e fòk mwen di nou sa, se pa 2 katouch ki pa tire nan Gonayiv, ou pral wè kòman sa te pase byen nan videyo sila. Donk ann gade ansanm kòman kafe PM lan manke koule ak ma nan Gonayiv. Ou ka wè se konsa sitiyasyon ye. Se konsa, konsa sitiyasyon ye. Se konsa sitiyasyon ye. Nou pèmèt nou la, nou live, n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. Pa bliye nou se Men Sak Nouvèl. Nenpòt kote enfòmasyon ye, fò n al dèyè l pou n pote l ba ou. Pou n pote l pou ou. Gade jan sa ye. Fò n al chèche enfòmasyon pou n pote ba ou. Ou ka wè l? Ou ka wè l? PM nan ki ale la. Kounye a PM nan ki ale la. Anpil katouch. Anpil katouch. Anpil katouch. Anpil katouch. Anpil katouch. Yo fèt atansyon Jòb. N ap dekole sou plan sa. N ale, n ap viv. E, zanmi fidèl entènot, n ap pèmèt ou viv. Kòman sa ye? Anpil kouri. Anpil kouri. Non, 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 poko, poko. Non, monchè, monchè, monchè. Ou pa janm demare nou. Ann ale, ann ale. Sa wè se konsa bagay yo ye. Konsa yo ye. Anpil detonasyon. Kenbe zam nan lwa tonbe. Komisè, komisè, vin, vin, vin. Kenbe moto a la. Jan ou tap gade a se konsa e kounye a ou kapab gen yon ide de kòman sa te pase nan Gonayiv jounen samdi premye janvye 2022 a. E nap raple ou sa se premye videyo nou pou ane 2022 a e 26 janvye kap vini la ap fè Machann Zen Ayiti 3 lane depi li egziste e gen anpil bagay anpil moun ap tann nan Machann Zen Ayiti anpil moun ta renmen konnen moun sa kap pale la e m sur ke e byento la nap konn kiyès ki toujou ap ba nou bon jan enfòmasyon sou manman penmba. Donk pou n tounen nan dosye Gonayiv la. Donk tèlman te gen tire, son bagay fenomenal e ou sot viv li la, ou tap gade l ak 2 nawè w PM lan kap kouri ansanm ak sekirite l e selon bilan pasyèl yo genyen yon moun ki mouri ak yon bal mawon nan kad echanj de tir ant sivi lame ak lapolis e genyen 2 lòt ki blese. E nan moman n tap anrejistre videyo a, PM lan te deja kite vil Gonayiv. E nap eskize nou devan tout moun ki abone ak Machann Zen Ayiti yo pou yèswa paske nou te anonse PM nan pa pral Gonayiv men ou konnen entansyon nou se toujou pote bon jan nouvèl pou ou. Donk se yon sous pwòch gouvènman an ki te fè konnen ke PM lan bay vag men ta sanble se jis pou ta un peu retire fokis lan sou Gonayiv pou petèt bandi yo ta panse li pa prale ankò epi l bay sipriz lan. E se youn nan rezon ki fè Machann Zen Ayiti pat gen jounalis sou plas e nou te kwè ke PM nan li pa prale ankò, jounalis nou yo te jis poze yo pa ale Gonayiv men tout preparasyon te gentan fin fèt. Men gras ak Zoom Haiti News e men sak nouvèl la, fan Machann Zen Ayiti yo gen yon ide de sak te pase nan Gonayiv la e nou te live sou Facebook via Zoom Haiti. Donk PM lan li leve defi bandi Gonayiv yo te bay la. Yon kote li bon paske Ariel Henry montre ke leta rete leta, men yon lòt kote li vin parèt yon fo mouvman paske diskou pa pwononse, pil lajan depanse pou fè stann ofisyèl yo, tout pral kraze ankò. Delegasyon deplase, cha blende, tout se kòve yo fè paske pat gen selebrasyon vreman, sa vin parèt tankou yon show off. Antouka, PM Ariel Henry, menm jan ou fè l pou Gonayiv la, gade kòman ou ka fè sa tou pou antre sid kapital la, e gade kòman ou ka montre bandi yo ki bloke rantre sid kapital la gen otorite nan peyi a. Donk, debloke antre sid kapital la, metrize bandi yo k ap touye ti malere yo. Donk, lè sa a, pèp la a wè ke ou se yon grenn nan bouda tout bon vre. Sinon, se radòt dèdòt. mesye? Èske l moute deja? Bòs la. Wè m ap pran imaj bòs la. Yo, ou ka wè se konsa sitiyasyon ye. Se konsa, konsa sitiyasyon ye. Se konsa sitiyasyon ye. Nou pèmèt nou la, nou live, n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. Pa bliye nou se Men Sak Nouvèl. Nenpòt kote enfòmasyon ye, fò n al dèyè l pou n pote l ba ou. Pou n pote l pou ou. Gade jan sa ye. Fò n al chèche enfòmasyon pou n pote ba ou. Ou ka wè l? Ou ka wè l? PM nan ki ale la. Kounye a PM nan ki ale la. Anpil katouch. Anpil katouch. Anpil katouch. Anpil katouch. Anpil katouch. Yo fè pati sou jòb. N ap dekole sou plant la. N ale, ou ka viv. E, zanmi fidèl entènot, n ap pèmèt ou viv. Kòman sa ye? Anpil kouri. Anpil kouri. Eh non, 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 poko, poko. Non, monchè, monchè, monchè. Lòt gran pwen k ap domine aktyalite a se konsènan tantativ evazyon ki te genyen nan prizon sivil Kwadèboukè a kote plizyè medya ann Ayiti deja fè konnen se 10 prizonye ki mouri epi 4 polisye blese, 6 zam rekipere daprè dènye bilan pasyèl tantativ evazyon nan prizon Kwadèboukè a ayè vandredi 31 desanm 2021 an. Pami 10 mò sila yo, 8 prizonye mouri sou plas plis 2 lòt ki mouri pandan yo t ap fè dilijans pou ale lopital ak yo, epi 4 polisye blese, 2 blese grav, 2 lòt yo gen blesi lejè, 6 zam rekipere, 3 pistolè, 2 12 ak yon M4. Prizonye yo te mete dife tou nan depo manje ak kafeterya a. Bilan sa a se aprè konsta jij de pè Anil Civil ki te rann li sou plas aprè evènman sa te fin pase. Zak sila ki te arive pwodwi vè 5 è nan aprèmidi kote prizonye yo te gen 3 zam nan men yo pou mennen atak sa. Prizonye yo te pran 4 polisye ak yon enfimyè an otaj tou. Se la yo ta pral kòmanse tantativ evazyon yo daprè Juno 7. Men gwoup prizonye sa yo te arive gen posiblite rantre nan biwo chèf de pòs prizon an epi pran 2 12 ak yon M4 ki ta pral ogmante kantite zam yo pou mennen atak yo kont ajan APENA yo. Aprè alèt evazyon an, te fin lanse anndan prizon an, direktè APENA a, René Pierre François, te fè kontak ak wo kòmandman lapolis la ki ta pral voye yon kontenjan ajan inite espesyalize ki gen ladan l CIMO, SWAT-Team, bri, BLVV, BLTS. Inite espesyalize sa yo te rive a tan epi metrize sitiyasyon an epi rekipere zam ki te nan men gwoup prizonye sa yo. Sa ki ta pral mennen echèk ak evazyon sila. Se nan moman sa a, 10 prizonye ta pral mouri nan echanj kout bal ak lapolis. E byen avan inite espesyalize yo te rive, ajan APENA yo te riposte kont gwoup prizonye sa yo pou anpeche yo sove. Nan kan lapolis, 4 polisye blese, youn pran bal nan pye epi lòt nan tèt. E pou enfimyè ki te an otaj la, li pa gen anyen sèlman li te twomatize daprè enfòmasyon jounal la konfime. Aksyon sa yo pase nan moman komisè gouvènman Kwadèboukè a, mèt Roosevelt Zamor te twouve l anndan prizon an. Li te twouve l nan espas la pou planifye yon odyans sou kesyon detansyon prevantiv pwolonje. E konsènan 3 zam yo te jwenn nan men gwoup prizonye yo, otorite lapolis yo pa an mezi konfime kote zam sa yo pase pou rive jis nan men prizonye yo. Lapolis gentan louvri yon ankèt pou konnen kijan zam sa yo fè rantre. Sitiyasyon sa a te kreye gwo panik yè deyò prizon an kote te gen anpil kouri. Aprè operasyon inite espesyalize yo, tout bagay te retounen nan nòmal ni deyò ak anndan prizon an. Alòske sou paj ofisyèl pnh la, yo pale de yon mò ki se yon prizonye ki te ame ak yon M4 nan men l. Donk se detay sa yo ke n te pote pou ou nan videyo sila, n ap ba w randevou pou pita pou yon lòt videyo.